mezanmi, nou konn sa l ye deja, so se Maestro Kerwill, si w bliye non m rele menm ka. So m avèk yon gwo bout atis ki se Sonbel, k ap di nou al abòne avèk chanèl li a ki se Sonbel Ekeke, li pa lòt ankò. Si w bezwen griyen dan w, retire strès lakay ou, al abòne avèk chanèl mwen an ki se Sonbel Ekeke epi baw plezi gaye. W ap jwenn nan gwoup la, w ap jwenn Sonbel, Keke, Christopher epi Evaldo, epi si w bliye non m rele m SB. Baw! Se depi maten menn, lè m leve la m pa al travay. Sa m rayi avèk an Ayiti a, on lè yo rele w nan travay, on lè yo pa rele w nan travay. E sa m rayi a. Si se lòt bò m te ye la, m te gentan te mete sak, m te gentan fè tout bagay nèt pou m manje. Men kounya lè m leve maten an, m pa jwenn manje. Ah, m chita la, m Oh, Sonbel. Christopher, sa k gen la? Oh, apa m ap ba w respè, ou pa ban m respè a. Non. Bon, kilè tou avan la nou nan baz la nou byen kounya ou pa ka ban m respè a menn? M pa zanmi w ankò, papa. Kòman ou pa zanmi m ankò? E pa zanmi m bagay ou foli bagay ou. Ale di pandan w fin jwenn djòb la ou pa zanmi m ankò? Non, m pa zanmi w ankò. Oh, enben pa gen pwoblèm. Non, annik rete ou pa zanmi m nan baz la poutèt yon sèl bagay. Ou pa zanmi m. Ah, poutèt djòb la sèlman. Gad, tande non, e pase m pase bò kote w la wi. Hein. Patwon an te ban m yon ti bagay, rezon lè m touche m ap pase ba w. Enben, ban mwen li. Men li. Mèsi anpil wi. Kote w fè, apa m wè konbyen ki nenpòt 10 pantalon sou ou. Kote w pa la tout pantalon sa yo? M konn pase nan baz la la, yon ti dòmi pran m, m fè yon ti kouche. Depi lè bagay ou moutre w la patnè, kounya m abitye m, mete pantalon sou mwen. Ki bagay ki moutre m? Bagay masisi w la, depi lè l moutre w la. Ah, monchè, ou pa t menm benyen panse de bagay sa a menm. Non papa, ou pa menm bezwen manyen m menm papa. M te gentan di w konsa ke m pa nan bagay sa ankò depi lè w fin ban m konsèy la. Non, non. M pa nan bagay sa ankò menm. Non. Ki bagay masisi sa m di la? M pa nan. Mwen w tounen Dexter nan Pòtoprens. Wi. Apa misye menm lamen m ap ba li pa ka pran lamen. Non, m pa ka pran lamen nan men w papa. Fè grenn m ap krache. Oh! Anmwey! Anmwey! Apa misye fou. Mesye, Son bèl wi mesye. Sa misye fò menm. Son bèl mesye. Nou pa konn bagay la? Non, pa konn bagay la non menm. Oh, nèg yo te chita nan baz la la. Lè nou te chita mesye. Son bèl di konsa, nèg la fè masisi. Kounya menm m wè Son bèl anlè a, li manke desann pantalon m wi mesye. Oh, oh, non monchè, sa pa bon menm monchè. Mesye, sa pa bon non mesye. Se sa, ou wè sa MK te di a, se vre mesye. Se gwo masisi li ye monchè. Non mesye, pa pou jije konsa mesye. Jis mande nèg la se sa, èske l di e sa l di? Yo, poukisa w met tout bagay sa yo sou w la? Anben depi lè bagay foli masisi Son bèl moutre l la. E sa fè m mete sa pou m kapab abrite m wi mesye. Abrite w? Wi. Paske m konn vin nan baz la la mesye, m konn vin fon ti dòmi. Kounya talè m al dòmi, Son bèl ap vin desann pantalon m. Oh, bagay sa pa bon mesye, oh li pa bon. Talè mesye, ban m rele MK mesye. Bon rele MK. Bon rele MK men. Wi, yo, MK. Sa k ap fèt menm baz? Bon bagay mwen ap di w la wi frè. Bagay Son bèl lan menn. Lè l te di oh nenpòt sa l jwenn li ap fè a pou masisi an. M sot wè to fè la menn, nenpòt 5 pantalon sou li menn. Misye di konsa abrite w paske Son bèl masisi li ye nan baz lan, abrite w pou misye pa met bagay nan janm ou. Tande? Ok baz. Mesye. Mesye m pa ka konprann anyen nan bagay sa mesye. Se dat nou a Son bèl pou nap dim Son bèl masisi mesye. Bon e sa nèg la ye Ah pa kouri jije konsa mesye ah li pa bon mesye nou konn nèg la lontan pa kouri di nèg la masisi mesye. M pa dakò avèw depi lè patwon te fin dil la. E pa yon nèg nou fèk kontan sou li mesye. Nou rele MK di bagay la mesye Son bèl se masisi li ye vre mesye. Mesye, mesye son bagay m poko ka konprann. Son bèl masisi, ki bagay nou ap di la? Mesye, m bay Son bèl on pil konsèy. Mete Son bèl kanpe, m pa ba Son bèl, m di konsa etwal li ap briye. Li pa gen dwa nan bagay masisi a, li pa gen dwa fè nenpòt bagay pou, kòmsi li di l ap fè nenpòt bagay mesye. Son bèl, gade, Son bèl li wè m fin ba l kòb la, gade. Li ni fè m konsa, grenn li ap grate. Mesye kouri m kouri mesye! Kòman sa? M di w konprann misye Mesye kouri, mesye pa gen tan al abite non, pa gen tan al chache yon bagay. Chache bout pantalon nou mete nou mesye. Mesye, m Nan baz la. pa renmen sa n ap fè a, mesye. Se yon nèg nou konnen lontan, ki leve avè nou. Mesye, nou pa ka kouri ap jije nèg la, mesye. Poukisa nou pa chita nou pale avè l? Olye n ap kouri met 5, 10 pantalon. Anben pa chache pantalon pou w mete. N ap pale a nèg la, mesye. Mesye, men Sonbèl, mesye, men Sonbèl. Non, se sa k gen la, pran respè a, pran respè a. Mesye, mesye, m pa nan rans a misye menn. Yo, sa w konnen k pase menn? Misye e zanmi m li ye. Nou nan baz la n leve ansanm. Misye t ap pale m pou yon bagay de kè se yon bagay radòt, bagay m te di m ap fè kenpòt bagay. Ou te la lè bagay m te di m t ap fè kenpòt bagay m fè kòb la. Bagay masisi a. Ou la m te malgre di m ap fè masisi, misye te vin ban m leson ke m pa fè bagay sa ankò. Tou kareman, ou pa konnen misye lonje m yon 500 goud pase m gon grenn bèt k ap grate m, m di bèt, m di bèt la grate m. Misye di konsa, o! Misye lè anmwe leve kouri, misye di m, e menm t ap mete sou li, misye frekan papa. Li te misye frekan. E masisi yo ye, derilè, derilè, E masisi misye ye vre papa. Yo, m pa renmen l ap di m masisi a non papa, oh! Non, non, misye frekan, misye pa ka vin di m masisi monchè, misye frekan monchè, oh! Ou pa ka kouri di nèg la masisi menn. Nèg la di w l pa sa menn. Ah mesye fò n pa fè sa nèg la e zanmi nou l ye n pa ka ap imilye l nan sans sa. Mesye mesye wè, wè nan vi sa, chak moun gen dwa chanje mesye. Sa ka rive nèg lan te di yon bagay, arive yon tan li ap vin chanje mesye. Fò n pa, fò n pa jije moun konsa mesye. Bon mwen menm la Joe m kanpe avè w. Wè, Joe, bon ou menm, bon pran nou kolòn, ou ka chanje, ou ka chanje. Lontan, lontan lè patwon te di, lè patwon te di bagay, lè m te di m ap pran masisi tout tan, kounye a l pa masisi tout tan, sitwayen tout tan. Mwen sitwayen tout tan, pa gen bagay masisi sa ankò. Men li pa t nan tèt mwen, ide a pa t nan tèt mwen non. Ou wè misye, enben, pa gen pwoblèm non. Enben, ban m kòmanse desann pantalon an pou ou. Kòmanse desann yo. Ou kolòn mwen kounye a wi. Ok, kounye a. Monchè Sonbèl, eskize m wi papa. Enben, pa gen pwoblèm non. Monchè, paske m konnen ou te toujou gen ide a nan tèt ou wi. Non monchè, m pa gen ide a, ou te wè m te fè sa, ou pa te pale m. Ah, ou pa fè sa ankò monchè. Enben, gade, gade. Kounye a, li p ap masisi pou tout tan, l ap zanmi pou tout. Ah, pou tout tan. Lavi sa, pa janm kite sikonstans move lavi fè w fè nenpòt bagay. Toujou kenbe prestij ou, menm lè w pa gen yon boutèy byè nan men w. Si w bliye non m, rele menm ka. Ayy!